ka fè yon ti pale nou de ou? Etid mwen se travay epi okipe fi, ba fi kòb, fè komès. Bat bravo pou sa! Bat bravo pou sa! Epi tout bagay fini pou fi a okipe m tou, epi lè m al nan travay, epi m gentan jwenn ti manje m met la, lè m vini pou m bat bouch mwen, bay sa yo, sot nan travay l vini, e pa yon nèg ki pral chita nan telefòn tout tan, ki pral tonbe nan ekri, e plis kontantman m se yon fi kanpe bò kote m, epi n ap distre nou nan videyo, lè y ap fè kè kontan lòt, e konsa m renmen. Exact le garçon! Epi jisteman ke m pa renmen moun ki m pa renmen moun ki sou foulay paske m pa abitye ak foulay. Lè m te ap lè m te fèk kòmanse nan mennaj, m fèk kòmanse fè mennaj epi bon e fi a ta rive ansent epi m prezante tèt mwen nòmal. Lè m prezante tèt mwen, tout moun asèpte m nòmal men selon jan manman a fi a pa t vle pèdi m, li te tonbe fè maji pou mwen epi manman m pa t dakò relasyon an pou mwen, manman m di se konsa i kontinye, i ka tiye m. Tande byen wi peyi a! Mwen menm ki konnen ke mwen menm ka pèdi tou mwen serye vre, m eseye poze fi a yon kesyon avan, m di, èske lè nou t ap fonde relasyon an, èske manman l te pale ladan l, sò papa m te pale ladan l? Kounye a li di m non. M di pèsonèlman, kòman fè lè mwen avè w kòmanse kontinye relasyon an, se lè sa manman w tonbe nan fè maji, ti bagay sa yo. Li di jis pa vle, pi pè di m paske stil de nèg sa yo y ap chèche yo pa jwenn yo. M di anben bon, si w ap chache stil de bon jan de moun sa yo pa jwenn yo, m di an pa konsa. M di paske gen pafwa ke ou ka, manman w ka fè yon maji pou mwen, ou ka rive mouri sòf m rive mouri tou, m ka pa rann tèt mwen erez.